Medam e mesye, yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Tou depan de lè nou pral tande odyo sa, ebyen nou kontan pou nou rantre lakay ou, ebyen pou nou kapab pote tout presizyon e tout enfòmasyon k ap devlope nan peyi Dayiti, akonpanye tout rès mond lan. Ebyen jodi a se lendi 26 oktòb 2020, ebyen prensipal enfòmasyon k ap evolye nan peyi Dayiti, ebyen dosye ensekirite a li menm nou konnen k ap vale teren kote ke bandi ame li menm li pa respekte okenn pèsòn, okenn moun nan peyi Dayiti, kote ke bandi ame achte peyi Dayiti avèk lajan kontan. Men jis avan nou antre nan plis detay, deja nou di yon gran mèsi avèk ou menm ki toujou ansanm avèk nou chak fwa nou poste yon videyo, ki toujou jèm, kòmante e pataje, ebyen nou pwomèt ou, ou mèt kontinye swiv nou. Ebyen misyon nou, se pou nou kapab al chèche enfòmasyon an nenpòt kote li ye a, pou nou vin pataje l avè w. E dosye k ap domine aktyalite a, ebyen, yè swa e nan vil Okay, ebyen, lapolis arive mennen yon gwo operasyon kote ke yo arive mete 11 prezime bandi gang ame anba kòd, ebyen, e tout presizyon sa yo nou pral gen yo pou nou devlope yo pou ou nan jounal la. Lòt enfòmasyon ankò, nou konnen semèn ki sot pase a, endividi ki pa t rive idantifye, ebyen, ta arive touye yon jèn tifi, ebyen, kote ke bandi yo te brake sou li, yo te mande l telefòn li, li t ap fè retisan, e sa se toujou nan vil Okay, ebyen, bandi sa yo, yo menm yo ta arive vide bal sou ti pitit la, kote ke yo ta arive etenn lavi ti inosant sa, ebyen, bandi, lapolis, ebyen, arive mennen yon gwo operasyon, ebyen, yo arive mete bandi sa anba kòd, se yon jèn eleman ki aje de 16 an, ebyen, ki gentan enkli tèt li nan jan de sitiyasyon sa yo. Lòt pwen ankò nou pral gen pou nou devlope pou ou, ebyen, aprè nou konnen chèf gang Ti Lapli li menm k ap dirije Gran Ravin, aprè misye li menm li te fin kidnape antreprenè sa ki se Titi Loto, ebyen, nou konnen ke li te fè konnen rezon ki te koz li foure tèt li nan jan de kidnapin sa yo, se paske gouvènman an li menm te fin voye yon ti kraze monnen ba li depi kèk tan, aprè sa gouvènman an pa janm voye anyen pou yo ankò, ebyen li menm bouch li fann pou l manje, li bezwen aktivite, ebyen li se sa, se rezon sa ki koz li kòmanse atake moun ki genyen kòb nan peyi Dayiti d'une façon, li te fè konnen tou, li pa t kidnape sitwayen an, li te mete l nan depo d'une façon ke pou fanmi li, ebyen, te kapab pote yon kichòy ba li d'une façon pou l te kapab sibsiste. Ebyen, premye minis lan, Joseph Jouthe li menm, ki pa t pran letan aprè, ebyen, chèf gang Ti Lapli li menm, li ta fin fè deklarasyon sa, ebyen, premye minis lan, Joseph Jouthe, li pa t pran letan, ebyen, pou l te reponn Ti Lapli li menm, ki fè konnen ke Ti Lapli li mèt mete men sou lestomak li trè byento, ebyen, yo genyen, avèk gwo demach k ap fèt, avèk gwo demach epi gwo, ebyen, avèk gwo refòm k ap fèt nan polis la, ebyen, premye minis lan, Joseph Jouthe, li fè konnen moman sa yo ka pral rantre a, se yon kesyon de mare bandi li pral ye. Li fè konnen ke tout bandi ki pran pòz yo se towo, ebyen, yo mèt tann l ap rive sou yo trè byento nan yon ti tan ki pa twò long. Ebyen, se tout prensipal enfòmasyon sa nou te gen pou n devlope avè w. Pandansetan, n ap envite w, lè w fin tande odyo sa, ebyen, pa neglije pataje l, fè yon lòt moun tande jan sitiyasyon ensekirite a li menm l ap evolye nan peyi Dayiti. Yon lòt fwa, nou di w mèsi dèske w chwazi chanèl enfòmasyon Ayiti Nouvèl 24 pou w rete enfòme. Operasyon lapolis mennen yè swa ak maten an pèmèt li arete 11 moun yo akize ki se bandi. Pami yo gen 8 yo pran nan baz yo rele Baz Trankil ki twouve l nan zòn yo rele Brefèt, daprè komisè gouvènman Okay la, mèt Ronald Richemond. Selon chèf pakè Okay lan, Baz Trankil sa se baz kote delenkan yo reyini e se apati de la yo asasine yon jèn timoun, Mardochée Wagnac, 21 oktòb ki sot pase la. Komisè gouvènman an fè konnen yo sezi 3 kilo kokayin nan zòn Kanperen. N ap tande komisè gouvènman Okay la, mèt Ronald Richemond ki te pale konsa nan mikwo korespondan nou, Jean Cenozier Desprez. Deplorab e ki mande yon transpò dijans a lopital. Se ensi ke dilijans fèt, ebyen yo transpòte mesye dam. Mèt Paul Blanc fini pou l di, Msye Richard ki se mèt ba rèstoran kote 2 medam sa yo t al pase moman jwenn arèstasyon l pou ankèt jidisyè. Saint Jean Wisquis, Port-de-Paix, Radio Kiskeya. Nou prale nan Ba Latibonit, Rassemblement Démocrates Nationaux Progressistes, RDNP, òganize eleksyon pou delege l yo nan Ba Latibonit, se te samdi. Sekretè jeneral an apre branch peyizan nan RDNP a, Oscar Raymond, te tou pwofite okazyon sa pou l kritike fason Jovenel Moïse ap dirije peyi a. Milsan Maderis pou plis detay. Oscar Raymond, sekretè jeneral adjwen branch peyizan nan pati politik Rasanbleman Demokrat Nasyonal Pwogresis, RDNP, òganize eleksyon ak delege ki soti nan 7 komin Ba Latibonit la, samdi 24 oktòb 2020 an, kote yo eli yon direksyon ki pral dirije pati a nan rejyon an. Sekretè jeneral adjwen branch peyizan RDNP a, Mesye Oscar Raymond, te tou pwofite kritike pouvwa an plas la, li di ki pa gen ankenn kapasite pou dirije peyi a. Se yon peyi ki pa dirije paske nou wè se anachi sur toute la ligne ki pran plas li kòm mèt anndan peyi sa. Kidnapin ap fè raj, gen ensekirite tout kote, eksetera. Menm prezidan an pa alabri paske gen de kote li pa ka ale, gen kote l ka ale, gen kote l pa ka ale. Si prezidan antanke premye chèf peyi a, chèf de la nasyon, gen kote l pa ka ale, m pa bezwen pale w pou pèp la, m pa bezwen pale w pou yon senp sitwayen. Nou nan yon sitiyasyon nou pa gen libète, libète de deplasman nou trè limite akoz de lensekirite sou tout la liy ki ap fè raj anndan peyi a. Nouvo direktè rejyonal RDNP a, mesye Davilus Jean Claudel fè konnen li pral mete tèt li ak Mithy Sochelin, Augustin Fernando pou mete estrikti RDNP nan tout seksyon kominal nan rejyon an. Mesye Oscar Raymond fini pou di ankenn pati politik serye pap pran chans al patisipe nan eleksyon ak CEP prezidan Jovenel Moïse la. Ba Latibonit Senmak, Milsa Madeus, Kiskeya. Mèsi. Nou pral tande kwè de lansyen depite Lestè a, depite OPL, Reynald Exantus, ki denonse desizyon pouvwa Tèt Kale a pran pou l elimine kat idantifikasyon nasyonal lan pou l ranplase l ak kat dèmalòg lan. E selon ansyen palmantè a, desizyon sa a, se yon fòm de pèsekisyon politik kont moun ki pa vle al fè kat sa a e sila yo ki ap goumen pou kraze sistèm nan. Nan yon entèvyou l bay Radyo Kiskeya jounen jodi a, ansyen palmantè a mande popilasyon bòykote kat sa a epi kontinye itilize kat yo te gen nan men yo a anvan, kat idantifikasyon nasyonal la. N ap tande ansyen depite Reynald Exantus nan mikwo Vilner Joseph. Enskri desizyon sa a nan yon dinamik de pèsekisyon politik avèk moun ki gen konviksyon, k ap batay non sèlman pou Jovenel ale, men k ap batay tou pou ranvèse sistèm sa a pou kapab viv yon lòt ba, yon lòt peyi, yon lòt, nan yon lòt sistèm. Poukisa nou di sa? Paske lè w pran dekrè ki ba nèg yo otorite sa a pou yo kapab deklare e sim nan li pa valid ankò, si w gen chans pou w al li dekrè a nan atik 2 li, li di ke p ap genyen ak de nesans ankò. Y ap ranplase ak de nesans yo pa sètifika de nesans e ladan l, y ap atribye yon nimewo bay chak timoun ki fèt nan peyi a. Èske jodi a nou nan ka konkrè sa? Non. Dezyèmman, li di ke CINU an, ki se kat d'idantifikasyon nasyonal inik, li se fizyon de 2 kat. Pli li se fizyon, sètadi se 2 kat ki met ansanm pou ba ou CINU an. Se 1 CIN nan, sa yo di y ap anile a, ki pa valide ankò, ki se nimewo idantifikasyon nasyonal, plis NIF, sa n ta rele nimewo dimatrikilasyon fiskal. Se 2 sa, pa egzanp, pou sèten moun ki deja gen 2 sa yo, imedyatman w al fè, imedyatman w al fè CINU an, ou pa ta dwe gen NIF ankò. Donk, NINU an, ki se nimewo idantifikasyon nasyonal la, mentnan, pou moun ki gen nan pa ta dwe, pa ta sipoze genyen NIF la. Alòske jodi a, mwen menm m ap sèvi avèk NIF, tout moun ki nan Leta, tout moun ki gen NIF yo deja, yo gen. Donk la ankò, se ke dispozisyon sa a, li pa fèt paske yo dakò kat didantite nasyonal inik lan, li se yon kat ki pou idantifye w, ki jan w ye, kote w fèt, kiyès ki papa w, kiyès ki manman w, etsetera, etsetera. Donk la a, nou denonse avèk tout fòs nou, ke nou di se yon pèsekisyon politik y ap fè avèk tout moun ki gen konviksyon. Mentnan, kòm madanm Jovenel di ke jodi a fòk yo plante dlo, m gen enpresyon ke ansanm de moun l ap pèsekite ki toujou ap sèvi avèk kat sa yo, dayè yo pran pou y al nan prizon, paske sa yo di a pa chita sou kenn baz legal e sou kenn baz, nou kapab di, jiridik, pou yo kapab asime desizyon sa a. pou ke li mete w nan prizon pou l voye w al lè w fin kondane w pou yo voye w plante dlo, m pa konn ki kote y ap voye plante dlo sa. Èske se nan lespas oubyen se nan lanmè a? M pa konnen egzakteman. Donk la a se yon kesyon pandan Jovenel avèk tout Jovenel a reponn kesyon sa a pou nou menm ki nan opozisyon. Donk yon fwa ankò, nou di popilasyon sa a, li pa dwe pran nan pwovokasyon Jovenel Moïse ki rekonèt jodi a Leta se yon Leta predatè, ki rekonèt jodi a Leta se yon Leta kowonpi. Sa nèg yo vle pale a, se pou sa popilasyon an pa dwe obeyi avèk òd sa a. Yo sipoze dezobeyi pou yo kontinye fè tranzaksyon yo avèk kat yo gen nan men yo a. Vwala, ansyen depite Lestè a, OPL, Reynald Exantus, nan mikwo Vilner Joseph sou desizyon sa a, e pouvwa Tèt Kale a pran pou anile kat, premye kat ke tout moun te gen nan men yo a, e ki se kat idantifikasyon nasyonal lan, pou kapab fòse tout moun al pran kat Dermalog lan. Etidyan ki nan kanpis Roi Henri Christophe nan Limonad bloke jounen jodi a yon pati nan wout nasyonal la nan nivo wout nasyonal nimewo 6 pou pwoteste kont desizyon konsèy ki ap dirije kanpis sa pran pou mete deyò 2 etidyan. Yo pale tou de movèz gouvènans nan kanpis lan, daprè Walens L. Morin, yon etidyan nan depatman sèvis sosyal ki te pale ak Radyo Kiskeya. Mouvman sa, li di kòmanse depi 15 oktòb, vize denonse konsèy lan ki pa pran responsabilite l, yo pale de materyèl k ap disparèt nan kanpis lan, san konte desizyon pou pouse do 2 etidyan ki t ap revandike pi bon kondisyon pou yo kapab etidye nan kanpis lan. Walens L. Morin denonse tou plizyè pwofesè li di ki nan depatman Boza la ki pa gen konpetans pou yo kapab fè kou sa nan kanpis Wa Henri Christophe lan. N ap tande etidyan sa, Walens L. Morin, etidyan nan depatman sèvis sosyal ki te pale konsa nan mikwo Hervé Noël. Nan mikwo Vladimir Maurice Ridoy. Mwen t al vizite Lakou Siperyè dè Kont. Mwen te fè yon ti vizit deja, men kounye a m pi kontan toujou pou m wè ke bilding nan, li reponn a tout splandè e respè ke Lakou Siperyè dè Kont genyen. Mwen kontan anpil, bilding nan pratikman l fini. N ap netwaye kounye a e n ap prepare n pou n fè inogirasyon an le 3 novanm. Mwen vizite tou Palè dè Finans, ankò yon lòt enstitisyon prestijyèz ki ap genyen yon batiman ki sanble avè l. Li nan mitan DGI, yon lòt bèl bilding pou DGI, epi yon lòt bilding pou AGD, se L'Administration Générale des Douanes. Nou konprann ke finans peyi a l ap genyen lè de bra enpòtan ki pou ede n kontinye finanse bidjè peyi a. Piblikman remèsye Madam Lalime ki non sèlman mete grasyezman espas ke l te okipe deja, men tou avèk sèten materyèl de gran depo ki reponn tou a bezwen ke DPC genyen. Kounye a, mwen sot gade tou avèk direktè lan, tout espas yo e n ap fè pwojè. Paske pa bliye mwen la avèk 2 chapo, chapo PM nan, m a pral tounen sou dcpj, sou Direksyon Jeneral Lapolis la talè, men chapo ministè di plan tou. Sa vle di nou gade ki espas ke nou genyen pou nou fè sèten envestisman, paske m ap raple n ke sezon siklonik lan, li poko fini. Nou oblije toujou veyatif, men se DPC k ap gen pou reponn lè genyen yon katastwòf natirèl. Se pou di n tou ke lòt pretèks lan se ke mwen vin pote sipò m enkondisyonèl bay lapolis la, bay dcpj, pou l kontinye trake bandi. Mwen sonje lè m rive premye minis, bandi yo, yo resevwa m avèk 7 kidnaping nan yon semèn. Mwen te rive bese l gras a sipò Direksyon Jeneral Lapolis la e le Haut État-Major de la Police, pou m pa t di m te rive elimine l pou yon sètèn peryòd. Men mwen reyalize depi dola ap bese a, depi manje ap bese a, depi gaz ap bese, depi popilasyon an kòmanse rale yon souf, se tankou satan sa yo, y ap imajine ki lòt bagay yo pral fè w pou yo anpeche ke w viv byen. Enben, m te vin pot sipò m bay lapolis la, ki travay anpil, paske malgre tout sa w wè k genyen an, n'était-ce pas la détermination de la Direction générale de la Police et le Haut État-Major, pwobableman n t ap gen 100 fwa plis dega. Se tankou viris nan enfòmatik. W ap konbat viris, y ap fè viris pou ou. Vini avèk antiviris, paske lapolis la ap reflechi, gouvènman ap reflechi, CSPN nan ap reflechi, men bandi yo tou y ap reflechi. E malerezman, yo genyen divès finansman ke CSPJ ap travay, paske tankou etranje yo renmen di, follow the money. Fò n swiv kòb la. Paske kot yo jwenn lajan pou yo finanse sa y ap fè a? Sa vle di, gon moun k ap finanse. Donk, m ap ankouraje dcpj pou li toujou travay e sesi pou l senkwonize avèk tout Leta, popilasyon an, pou nou kontinye goumen kont sa. M ap pwofite di polisye yo, an jeneral, sòti sou direktè jeneral la, pase pran wo kòmandman an, pase pran kad entèmedyè yo, rive sou dènye polisye a, ke mwen toujou avè yo. Nou siyen pou asirans lan lòt jou, n ap kontinye reflechi pou n ba lapolis la tout sipò, tout mwayen ke l gen bezwen pou l travay, paske sekirite a se li k priyoritè n, apre sa tout lòt bagay yo ap vini pou kont yo. Vwala, se premye minis Joseph Jouthe, e lè jounalis te poze l kesyon, e jisteman an palan de bandi, le fèt ke bandi yo se alye pouvwa, piske gen yon chèf gang e ki fè deklarasyon konsènan aktivite kidnapin yo, li di aklè l revandike ke l fè kidnapin. Pa gen anyen ki fèt. Li di prezidan an te konn voye kòb ba li. Se paske depi mwa jiyè, yo te ba l dènye kòb la, 30 mil dola, ki fè kòb la fini, li rekòmanse fè dappiyank sou moun pou l ka fè lajan. Gouvènman an pa menm parèt yon nòt. Bon, gen de peyi ou konnen gouvènman an t ap tèlman vekse, ou t ap wè tou mouvman nan lapolis, ou t ap wè, pa gen anyen ki fèt. E li di, n ap site, sosyete a pa dwe bay bandi sa yo enpòtans, alòske n sonje premye minis la te di l te pale avèk yo e de tanzantan, e li di se gwo lapli e gwo van ti lapli yo ye, daprè sa premye minis lan ki tante fè yon imou ki pa pase nan kontèks kote gen plizyè sitwayen nou konnen ki anba kidnapin nan men 2 gwoup gang ki di se alye pouvwa yo e pouvwa k ba yo lajan. N ap tande premye minis lan ki te pale konsa. E m ap prezante senpati m a Johnny Descollines. Malerezman, sa te rive li, men sa ka rive nenpòt moun. Men ou mande m kisa sa fè m? Se yon krim li ye. Lè teworis nan yon peyi ap bay pwoblèm, mwen menm kòm pè de fami, kòm prezidan CSPN, m pèdi somèy mwen. Sou dosye Ti Lapli an pa bezwen gen ankèt sou sa. Paske Ti Lapli di sa k fè l te kidnape pitit Ti Loto an se ke chèf leta chèf leta te ba lwaye de salè depi byen dè tan, li pa gen kòb ankò e ke nou panse sa pa gen ankèt ankò. Li di se li k fè l e ke nou menm la, nou nan peyi an tou, nou gen. Ou konnen, kite m di w, kounye a, w ap mete Ti Lapli sou moun. Pawòl Ti Lapli gen valè. Non, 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 mesye, tande, tande. Nou pa ka jèn gason.